ane 2024 la, nou pa wè l diferan de jan ke nou te wè ane ki pase yo. Paske ou konnen nou menm, e jan sitiyasyon an ye a, e sitou depi asasina prezidan Jovenel Moïse la, e nou ka ta di menm anvan sa, paske bagay la pa janm bon pou majorite popilasyon ayisyèn nan. Donk, sesi ve di ke ane yo pa janm bon. Wè, se, m ta di ke se rezilta, se pyèt rezilta ki genyen. Donk, nou menm, nan kad sa, le Parti Démocratique d'Intégration Haïtienne, PADENA, e nou pa janm ap swete moun yo bòn ane, e nou pa janm di yo joyeux Noël tou, paske an depi di fèt ke ane a pa bon vre, ou konprann, e moun yo pa kapab fete, pa gen ankenn mwayen, ou konprann, e Leta, ou ta di, ou di mwens otorite ki an plas yo, yo pa fè anyen, ou wè, pou ta amelyore sitiyasyon an, pou ke nou menm, bò kote pa nou, e PADENA, pou nou te kapab swete moun yo yon joyeux Noël e bòn ane. Nou t ap ensousyan, nou pa t ap serye, ou konprann, nou t ap manke sans de responsablite, si toutfwa nou menm nou ta angaje nou pou nou t ap di moun yo e joyeux Noël e bòn ane. Donk, se sa k fè ke, ankò yon fwa, n ap reyitere sa nou te konn di a, nou menm n ap di moun yo, se pou yo rete rezilyan, ou konprann sa m di w, se pou yo rete, m ta di ke se bon konba l ye, ou konprann sa m di w la, se rezistans, rezistans e bon konba. Paske nou menm nou pa ka di moun yo, jan m di a, joyeux Noël, nou pa ka swete yo joyeux Noël e bòn ane. Lè sa a, nou t ap twouve ke nou manke de serye, nou t ap manke sans de responsablite. Kisa pou ou menm ki te karakterize ane 2024 sa? Bon, ekoute, jan nou di a, se, m ka di, se debak, se debak total. Wè, ane 2024 la. Ou konprann? Paske jan nou di a, nou te panse ke depi apre asasina Jovenel la, ou te gen Ariel, bagay yo pa t bon. Ou wè, Conille vin vini, e menm kounye a la, ou gen Didier Fils-Aimé ki premye minis. E kòmsi ou ka wè ke, jan m di a, pa gen ankenn chanjman vrèman. Paske ou konnen sa ki primòdyal pou popilasyon ayisyèn nan, pou chak grenn sitwayen ayisyen an patikilye, se kesyon sekirite a. Alò ke lensekirite bat son plen dan le peyi. Donk, sesi ve di ke ke w te kapab pale aktivite ekonomik, aktivite sosyal, èske w konprann? Donk, ou wè anyen, anyen, tout bagay, se desann y ap desann, ou konprann? E pa gen anyen de pozitif, ou konprann? Ann gade pou w wè, a lapwòch de fèt fen ane yo, ou wè avyon pa ka vole rantre sou vini Ayiti. Èske w konprann?